Ak de men Bondye sou mwen. Moun ki kote w ye? Moun Lenbe m ye. Ki kote w soti Lenbe? W ap fè yon entèvyou wi. Ki kote w soti Lenbe? Lenbe nan kannal. Bò pye eskapilè la. Bò kot Manlanj lan. Manman w gen lòt pitit? Papa m te gen yon ti pwoblèm a Manlanj. Manman w gen lòt pitit? Rodney, Faliz, Kenòt. Konsa moun yo rele? Oh, depi kilè w isi? Anpil tan, anpil ane. Cliff ki vin avè m nan Gulf Stream, Nassau, li pase avè m, li vini isi wi. Oh, ki kote w t ap travay? Lè w vin isi, ki kote w t ap travay? Bann kote, lopital, nursing home, Sam's Club, Hertz Rent a Car, toupatou. M konn wè w la souvan. M toujou wè w la sou Sizyèm Avni. An w di yon bann nèg kouche w. Wi anpil, bon peyi moun o global mwen ye. Equinox, o Equinox mwen ye. Sou Sizyèm Avni an la anpil nèg kouche w? Yo fè m sa san m pa konnen, gen sa m te konn konnen lontan. Ou pa chonje figi yo? Yo kouche m, yo di Bondye pa ede m, m pa gen Bondye. An men si yo. Yo kouche m san m pa konnen, yo pa mande m, m pa konn. Ou wè pèp a Bondye a, m pa konn kòman li fè pa renmen yo. O men si yo kouche w sou Sizyèm Avni an la. O moun yo mechan. Pitit Pyè m ye, wè dam k ap pale avè w la, se pa mwen li ye. Ki kote w soti Ayiti? Mwen se yon moun chak jou. Se pa li k sou mwen kounye a. Li k sou mwen, yon lòt ti moman yon lòt moun k ap mwen. Jan w tande y di w la. Ou di w se moun Lenbe? Moun Lenbe. Se piyayan m yo fè yon bwat m ye, HH Greg. Mwen ki fè yo fè remèd sida a, mwen ki fè yo leve kokobe yo atè a ak kè an m ak lapriyè an m, mwen menm ki fè yo fè remèd pou kovid, mwen menm ki fè yon bann bagay peye tout moun pou Bondye sou kè an m, sou lavi m, sou tout kò m. M malad nan tout kò m, ban m montre w wè. Oh, sa w gen nan kò w? Tout vant, tout kote, wè, tout tete w, men li. Bondye ki fè m sa, m pa konnen yon bagay. Yo tiye moun yo nan World Trade Center. Ou la. Epi mwen menm Bondye anpwazone m nan men mari an. Sa k fè m plis mal lan sa w di, w di mesye yo kouche w. Yo tiye Bondye New York. Non frè m. Yon moun tire l nan tèt. Li sanble li pa konn sa l ap fè, li nève. M pa konnen sa k rive yo. Yo kraze World Trade Center nan Manhattan. Yo tiye Bondye nan Afghanistan aprè sa. Bondye vin nan mwen, m te rete nan Center Court. Lè w vin isi e la w te rete? Bondye vin nan mwen vivan, live, mwen wè Bondye menm. E vre? Ou tande sa m di w? Wi. Li di m pou m ede l priye, moun yo sot fè l yon bagay. Pou l wè si l a ba moun yo lajan, lajan yo bezwen konsa. Kijan papa w rele ankò? M di w Pierre li rele. Pierre kisa? Benjamin. Pierre Benjamin? Fanmi Brelò, Moun Okap? Moun Lenbe. Moun Lenbe? Moun Tèrye Wouj, moun Lenbe. Yo soti nan 2 kan. Lenbe ak Tèrye Wouj. Sezi wè w wi madanm. M sezi wè w. Men m gen lontan m pa wè w. Lè w vin la m sezi wi. E fò w wè m kounye a, fò w ede m yon ti moun, joujou pa, dam ou wè sou mwen an se pa li m ye. L ap ale kite m yon lòt moun travay nan mwen. Oh, ok, ok. Ou konprann? M konprann. Ou se yon dam ki sou la. Ou sanble yon dam ki rele Antwanèt ki te rete Site Chovel. Oh, Okap? Oh, m pa moun Okap. Papa m ki soti Okap. Kiyès w ap montre mwen? Yon ti zanmi m, wi, fanm mwen. Yo pa, ou pap ka wè yo, e yo ki ka wè w. Eben ti kout, m swete Bondye mete lapè dan le mond wi, paske sa l fè a li pa bon. Men valiz la nan men w, cheri. Fò w fon ede m tou, sa gen anpil ane. Ou konn laj an? Ki laj ou? 50 an wi. Oh, ki ane w fèt? 74. Ki laj Ou 74 ou fèt? Ki laj Jezi te mouri pou nou? Konbyen tan li fè sou latè anvan li mouri, anvan li vin glorifye, anvan li vin tounen boul limyè? Ou konn al legliz? Anpil. Se pandan m te la m vin pale ankò, pandan m kouche la m ap lapriyè, gon pastè la ki te ban m dòmi nan machin. Epi di m lapriyè twòp kò m twòp frèt, yo met twòp glas sou mwen. Li di m konsa, pa fè sa. M gon kouzen m ki rele Duguay Telfort ki vini la, li di gon glas nan do m l ap wè si l a retire l. Paske m lapriyè twòp. Mwen di gen sa m janbe la rantre nan bagay sa la nan liquor store. Oh kòman pouw fè konsa ou sanble yo bat ou. E pa bat yo bat mwen gratèl yo ye. Oh gratèl ki leve sou m pat konn wè yo. Gratèl. Oh waw sa w fè pou yo sa w pase sou yo. Anyen anyen m pase sa m konn pase yon savon k rele kòman l rele m pa sonje yon savon m pase sou li men chak kou m fin mete yon kòve yo retounen mete yo ankò. Se pou ede m, cheri. Lè yo vini, lè yo vini, yo vini an maleng. Yo fè maleng sou po w? No, yo pa fè maleng. Bouton yo e grate. Ban m di w yon bagay, yo fè bouton epi yo grate w. Ak e Patricia sanble wi. E Patricia k fè m sa wi. Li pote yon ti rad woz. Patricia madanm Adigue, ou bare mwen, w ap fè entèvyou. Oh, non. Sa l fè? Patricia madanm Adigue. Se li k fè m ede l ale kote Ti Jera, li di, Ti Jera fè Joujou ban m love again pitit anm. Ou pa konn Patricia Telfort, madanm Adigue Telfort. E moun Okap sa yo ye? Moun sa yo moun Okap? Patricia yon blan li ye, yon amerikèn. Li te marye ak kouzen m ki rele Dugue. E yo k fè m sa. Oh, sa w te gen avè yo? Lè sa ki moun mwen te ye? Ki moun ki te Joujou lè sa? E Joujou rele? Wi. Oh, sa w te gen avè moun yo ki fè yo fè w sa? Anyen, Bondye ki gon pwoblèm, on bann dèt li gen li fè m ede. Oh, Bondye? Bondye. Jan w tande a. Ki moun mwen te ye lè sa? Kiyès moun? Eseye konprann. Ou wè fi a, fi sa k sou mwen an, li pa gen pwoblèm tèt ankò. Bondye gen yon remèd li fè pou li, yon boulèt dlo li fè pou tèt la, pou bagay yo k ap anmède l la kouri. Fi sa se tan li vin fè nan mwen, m pa konn li vle, m dwa sonje sa li fè m nan papa pitan m nan, Cliff. Sanble. Oh, papa pitit ou rele Cliff? Cliff. Ayiti? Isi. Isi papa pitit la ye? E li k vin avè m isi nan Gulf Stream. Oh, e li k antre w isi? Pou te ede nou. Fi a pa mwen, cheri. Fi sa k sou mwen la, li pa mwen. Li gen de lè li vini nan mwen, li panse nou te ka bay mwen epi retire m nan zen an. Li ta fè travay avè l. Men m gen enpresyon se li k papa pitan m nan. Oh. Pase mwen mande kiyès ki te joujou Bondye te mande ede la Patricia ak Edugue an. E nou ki mennen kes sa Ayiti. Bondye montre m, li di nou gon kay nan 143 la, ki gen 2 triyang nwa sou tèt li. Patricia ak Edugue, yo k fè m sa. E Bondye yo ye, ak Ti Jera. Yo t ale kot Ti Jera ki nan septan, pou te ede, fè ede yo. Di men joujou, Ti Jera jwe nan septan? Ti Jera e nan septan l jwe? Nan septan li te ye, m pa konn si li toujou la. Oh, ok. Paske Bondye pa kontan a sa nou fè m nan menm. Septan on dyab? On djaz oubyen on. On djaz, septan triyonal. On dyab. On djaz nan Okap, gwo djaz, Tropicana ak septan. Oh, ou konn ale? Ou te konn ale lò Okap? Wi. M di w frè m te nan septan, li te konn chante. Kòman frè w la rele? Rodney Gracia. Rodney Gracia. Fanmi an, frè m, pita manman m. Cheri, wake up, pa kite lemond sou kont a timoun, w ap pèdi bagay yo. Fò w fè lanmò m pou mete m alèz avè ou, ou avè moun yo. Nan lari m ye epi chak swa m lakay moun yo m jennen yo e yo k ban m dòmi. Menm moun yo ki kote w rete la? M pa rete kenn kote non, m homeless. M gon mesye ki rele Doktè Cohen, li di li t ap ban m, li gon kay nan 103 00 Balabò pou mwen, nou pa ban mwen. Okap? Non, Balabò. O isit la la? Yo pa ba ou l? Yo pa ban mwen, yo di m pa ka gen anyen e pòv pou m ye. Oh. Li di li k te fè m ede. Li nan stil ou wi, Mister Cohen sanble avè w. Oh, li sanble avè m. Li fè yon reklam zele nan bis yo. Kontan wè w wi madanm. Kote w prale la? Madam sa k sou mwen an se pa mwen ye sonje m di w sa. E pa li k te joujou. E pa li Monanj te voye nan ravin de wòch al ede l la. Pou yo te ede l. Pou Tchononvil te ede l. M di w sa, dam nan sou mwen vini, vini fè yon ti tan. M pa konnen sanble Bondye pa ede a tèt li. Pafwa li vin chita nan mwen, li pale anpil. Li bezwen èd. M kontan wè w. Lè m wè w ankò m ap fè w kado yon bagay tande. Kote w ap ye pita? M pa konn. Nenpòt kote w ap jwenn mwen. Non, fò w di m kote w ap ye, m p ap ka ap mache dèyè w. Pafwa m ale nan bus stop yo, m jennen moun yo, m al nan lòt. Nan lari m ye. Bon, w pa konn kote w ap ye. Nan zòn sa yo, sizyèm avni, 160 konbyen. Non, pita menm, ki kote w ap chita pita menm? Lè m pase pita menm pou m wè w. M pa konnen. M ap nan 165 lan, sizyèm avni an, bò Selès la. Ou wè Selès lan? 165. 166. 66. E la w ap chita? La m konn ye. Oubyen nan douzyèm avni, 163, bò mòl la. Oh, bò mòl la w ap chita. Ki kote fiks w ap ye? Bò mòl la oubyen kote w di a? M pa gon kote fiks, paske pafwa mwen jan, mwen deplase envolontèman, m pa santi m byen. Oubyen mwen jennen moun yo, m konn santi mwen nwi yo, m deplase. Bon, w pral fè m mache toupatou, m p ap wè w. Non, monchè, w ap prale de kote sa w ap wè m. Bò mòl la. Oubyen m anfas Walgreens lan. Ou wè Walgreens lan? Ki nan uityèm avni an, m konn chita la. Wi, m konn m wè l. La w ap ye? Sa ki fè Bondye fè sa? Bondye pa konn konsa non. M sezi wè w wi sè m. Bay m gen lontan m pa wè w nan zòn nan. Lè w ap vin la m sezi wè w. Mezanmi. Nya e règ ou gen ou sot achte kotèks? M vin achte kotèks. Men madanm pita lè m si m wè w m ap fè w kado yon bagay tande. Byen ok. Byen ok sè mwen. M kontan wè w. Mwen m sezi wè Bondye fè m sa. Sa ki fè sa? Paske mwen lè m vin la, m wè ti kou t ap di medam yo kòman li renmen yo. Li te di li renmen yo anpil. E m te kwè ke li renmen yo, m panse Bondye ye vre, paske sanble ak papa m. Epi li t ap pale avèk kè kontan. Li t ap pale a papa m, tèt li toujou atè konsa. L ap pale a medam yo. Mwen m panse l te bon, li te ka ede m tou, paske pitit mwen, li pitit li mwen ye. Gon mesye ki rele Blan ki te rete la. Li te gon ti machin Nissan Sentra la, li konn ban m dòmi ladan l lè m te fè konmès la. M te konn chita la, li wè m, li di l ap ban m dòmi nan ti machin nan. Men m konn wè w bò kote yo vann manje a sou sizyèm avni an. Sa k pase m pa wè w la ankò? Ki kote? Bò restoran yo anba a. Nan 150 yo la? Yo fè m ale, m jennen yo. O, yo fè w deplase? O, sa vle di chak kote w ale, yo fè w ale. E yo fè m deplase, m jennen. Yo pa fè travay mwen jennen yo, m pa konn sa. Epi yo te konn al achte manje kote jèn nan tout avè m. E la m konn wè w wi, sa fè m di m konn wè w. E jèn di mwen jennen yo, yo fè li pa konn sa l ap fè. O, mèt restoran k di sa? Ya, li di m pa achte ankò, yo fè li pa konn sa l ap fè. Chak fwa yo vin chèche manman m, vin achte manje, li di li pa konn sa pou li fè pou mwen. Konsa. Pwoblèm. Sa k fè m pa ale lan. Wi, e la m toujou wè w, e sa m di w m gen lontan m pa wè w, lè w ap vin la m sezi, m di wow. E konsa wi. Bon sa ki fè karaktè k achte vyann nan e pa li k revann li. Ou sanble yon zanmanm ki rele Sherline, yon bon ti dam li te ye. Ou te sonje yo pa sonje m. M pa konn. Yo pa sonje Joujou. Nan 125 m te rete. Ak Center Court. Mirlande ki te fè m rekonèt li oubyen li ki fè m rekonèt Mirlande? Youn nan yo. Konbyen pitit ou genyen? On sèl, Jenna rele. Kòman pitit la rele? Jenna Hott. Kot papa l? M pa konn. Papa l rele Cliff, m pa konn kote l ye. Moun Okap Cliff la ye? Moun Dondon. Nan zòn Okap nan nò. M pa konn zòn sa yo. Ou se moun Pòtoprens ou ye? Ak e moun nan peyi love. Love again. Ou sanble ak Patricia. Ebyen pòte w byen tande cheri m byen kontan pale avè w. M ta swete entèvyou a fè touche kè w e ke ou konprann lavi an mye paske tout pitit se pitit. Ok? Ni sa ki ede w la, ni sa ki pran nan pyèj la. Pòte w byen mama. Ok sè m. Mezanmi timoun m sezi wè dam sa m sezi wèl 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 m sezi wèl. Na konprann pi byen na konprann lavi a pi byen lale la. Tout sa k fèt se pa pou yon byen se pou yon mal. Nou pa konnen sa lavi a sere pou nou demen, se sa pou n di. Ap di tout sa k fèt, se pa pou yon byen, se pou yon mal timoun. Nou lage sa sou kont Bondye. Ouvè youn pou mwen. Li bon. Anyway, m ale timoun kite nou la. Jan l t ap ban m zen an, m pa t konprann zen an, m pa moun Okap. Li di ban m mete l la petèt te ka gon fanmi ki te ka wè li. Ay anpil. Men l fè konnen l gon sèl pitit fi. Li gen bon pawòl. Oh, li, tout sa l di a la verite. Bon, m pa konnen moun o, m pa konnen peyi l ap di a, ki kote, ki kote l soti. Men m kwè gen nan nou, gen kèk pawòl li di la ki bon vre wi, men gen ki pa, ki pa bon. Men gen anpil li di la ki gen, ki gen, ki gen lò, tankou moun yo konn di. Wi sit wi li ye America wi. Men m konn wè l lontan l konn pwòp li pa janm pap lave rad li. Jan w wè l la li pwòp anpil wi fanm okap li ye li pwòp anpil m toujou wè l pa gon lè m antre nan yon laundry m pa wè l ap lave li pa janm pa pwòp toujou kenbe pwòp kò l k li nou menm. Men l fè m konnen pa gen tout nèg, anpil nèg pase sou li. Men moun sa yo, pou yo wè tèt moun nan pa bon, pou yo kouche l. Oh Bondye! Li fè m konnen e pa de nèg non k pa pase sou li. Sitou lè l kouche nan lari yo, nèg yo kouche l, yo kouche l, yo kouche l. Ant tout sa l ap di yo la e sa sèlman k plis fè m mal nan sa l ap di yo. Moun yo wè tèt fi a eta sa pou yo kouche l. E se pa yon sèl moun non l di k pase sou li, yon bann wi k pase sou li. Mezanmi e pa sa sèlman. Wi pou l ta rive jwenn fanmi ni, pase l bay non papa l. Li bay non papa li, m kwè gen moun okap la ki ka konn kote l ap di yo, bon m pa konn kote l ap di yo. Mwen men papa m ki moun okap, m pa moun okap, m pa konn okap trè byen. M pa soti okap. M kwè nan tout sa l di yo la, gen moun okap ki ka konnen. Ki ka fè l jwenn fanmi li. Bagay yo di wi timoun. Bagay yo di anpil. Bagay yo di anpil, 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 anpil. Wè l di w chak kote l antre, li fè w konnen chak kote l pase yo mete l deyò. L antre nan restoran yo mete l deyò. L antre nan makèt tou yo mete l deyò. Chak kote l pase yo mete l deyò. Anyway timoun m ale. Yon lòt fwa ankò, m pa konn monte live fasil, men Denik monte pou l te wè. Pou m te wè si pa gen kèk moun ki rekonèt li avèk nan sa l ap di yo. Yon lòt fwa timoun. Ale, m pa rete nan live pase m pase.